Zanmi pa m, kòman w ye? Jodi a m pral montre w kòman pou w kache abòne w yo sou YouTube. M konnen anpil nan nou ta renmen konnen kòman pou nou kache abòne nou yo sou YouTube, pa vre? Paske ou ka poko gen anpil abòne, ou konprann, ou pa vle moun wè kantite abòne ou genyen an, si l piti, ou konprann, ou ta renmen kache abòne yo, ou konprann, paske ou wè anpil moun fè sa, ou ta renmen fè l tou. Ebyen ok, ou sou chèn pa w la. Nou menm, e sa nou fè menm, tout sa nou panse ke ou ka gen pwoblèm pou fè, oubyen tou tout sa nou gen moun ki mande nou, ou konprann, nou just fè yo. Ou menm k ap gade tutoriel la, si w gen yon lòt bagay ou bezwen fè, just kite l nan yon kòmantè, epi tou n ap montre w kòman pou fè l. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap kòmanse, nou pral montre w kòman pou kache abòne w yo sou YouTube. E pou n fè sa, kisa n ap fè? N ap klike sou logo la ki nan tèt adwat la, ou konprann? Apre sa, ou klike sou votre chaîne. M pa konnen nan ki lang e YouTube pa w la ap ye. Lè w fin klike sou votre chaîne, w ap klike sou personnaliser la chaîne. Apre sa, w ap klike sou ikon sa, ikon reglaj la. Ou konprann, klike sou li. Apre sa, w ap klike sou paramètres avancés. W ap fè yon ti desann tou piti. Ou konprann? Epi tou w ap wè opsyon sa ki se nombre d'abonnés. Ou konprann? La w ap wè li sou afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. La w ap wè li ekri ne pas afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Ebyen kidonk w ap mete l sou dezyèm opsyon an. Epi tou w ap klike sou enregistrer. Epi tou zanmi m, al gade pou wè, al gade pou wè YouTube ou a, li p ap bay kantite abòne ou genyen ankò. Ou konprann? Men ou menm etanke admin chèn ou, w ap ka wè ki kantite abòne ou genyen. Tankou jan w wè m toujou wè a la, ou konprann? E ann gade pou n wè, ann redemare chèn nan. Ou konprann? W ap gade li. La kounye a, m pa wè. M pral monte sou yon videyo, m p ap wè l. Ou konprann? M pa wè l ankò. Ou konprann? Bon, kòman nou ye? Si w ta renmen Jodi a konn fè l, si w te anvi konn fè l, nou montre w kòman pou fè l, ou konprann? Kidonk, n ap mande w pou abòne a chanèl la, kòmante, pataje. Lè w fin abòne, peze klòch notifikasyon an pou w pa rate videyo nou gen pou n lage yo. Epi tou, n ap fè w konnen videyo sa yo posib gras a Haiti Connection, boutbagay.com, Zafè Echenn, 509 Business, epi mèsi anpil. Tchaw, tchaw!